Bajou fin kase. Eh, Bajou fin kase, mesye. Woy. Bon, jenn fanm nan rete nan kabann l ap dòmi. Men Bajou fin kase. Woy, fò m al lave je mwen la. Eh. Da pa tèlman gen anpil kras non paske tan sa tèlman di kote moun jwenn manje pou yo manje pou rete kras nan dò. Ey! Kòman ti andeyò? Kòman ou pa p leve? Andeyò! Wi pa! Enben ou pa p leve men Bajou fin kase wi. M pa konprann anyen. Men, wè, graje prèske fin mete moun deyò la. Men, kòman ou pa t ap leve? Men gad non, gad. Ti andeyò, m pa konprann. Apa w fin detire w sou mwen, fin lage parès ou sou mwen la? Non, pa, m pa fè sa non. Ah! Al chache travay ou fè tande, lave veso yo. Wi pa. Aprè sa w ap jwenn de grenn bannann nan kwen an, yon lòt moman w a bouyi yo tande. Wi pa. Wi. Ale non. Wi pa. Ok. Kounye a la, fò m degaje m pou m rache de branch raje. Fò m degaje m pou m rache kèk branch raje la paske raje soti pou l mete moun deyò. Ay! Vye senti a kòmanse. Kòmanse ale. Mwen m kòmanse granmoun. M kòmanse granmoun. Gon seri de bagay. M pa ka, m pa ka, m pa ka nan plede bese ankò non. E sitou vye malerèz la te gentan mouri. La l mouri m pa janm delache vye senti a. Vye senti a pa janm delache. Depi vye malerèz la mouri. Bon, fò m chache yon vye mèl wi pou m file vye manchèt la paske m gen mèl la la. M ti andeyò nan plede griyen dan ansanm ak parèy li yo, li jete l. Fò m file vye manchèt la e m ap fè l ban mwen. Fè l ban mwen. E m ap fè l ban mwen wi paske mwen menm m se yon moun m pa renmen lè m mete afè m yon kote pou m pa jwenn li. Woy! Bon, m pa konprann anyen. M gen randevou mwen pèdi ki mwen pèdi ki pa janm vini. Kounye a depi l kite andeyò a l al nan bouk la l gon sèl sou moun. Li gon sèl sou moun. Alò mwen menm m pa pran sa nan men l. M pa pran sa nan men l. Lè l bezwen travay, li toujou jwenn mwen pou m travay avè l. Men kòman fè l pa ka travay avè m tou? Lè m bezwen l, m pa ka jwenn li. Mòn sa, m fin dezabitye avèk mòn sa mwen menm. M fin dezabitye ak mòn sa wi. Ay! Tann dat. Li fè kado kite vye mòn sa pou n al ret nan bouk la. Li pa tande, li pa wè. E mòn nan li pi pito. Kot wout la ye la menm? Se la pou l ye wi. Konpè Kado! Konpè Kado! Woy! Konpè! Moute non, moute, moute! M te frape! Mwen menm, se ta banm lwa, lwa e dyaman pou mwen nan mòn sa m pap rete mwen menm. Konpè! Hey, konpè! A gen menm! Anvan nou konpè Ram. M wè w joli wi kounya e an flè w abiye. Ah ou konnen wi m pa ka ret nan, m pa ka ret nan mòn nan. Ah men ni. Bouk la, lè w al nan bouk la ou bwè ti dlo gason a lejèman, litritman. Se sa k fè kounye a m gen randevou ansanm avè w pou w vin ede m fè yon travay, ou pa vini. Se pa fòt mwen. M ap chache pikwa m lakay la, m pa ka jwenn pikwa. A vle di kòpè, men sa w fè a pikwa a? Ti jennonm nan ke tire. Atansyon w pa frape bagay sa sou pye mwen wi. E ti bonnonm nan ke tire lakay la. Met pikwa. Bò, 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 kote nan ki de la kizin nan, de la kizin nan mete l. Ti bonnonm nan retire l. Apa kounye a la, ou desann nan bouk kounye a la, m kapab di w se sou li w pèdi rive. Monchè, ou konn lè w nan bouk la, se bagay, se bagay frechè. Ann al travay, ann al travay, ann al travay. Ann ale! Men konpè, ou kòman ou pa menm mache a pikwa? M pa di ti bonnonm nan retire pikwa dan la kizin nan. Ti andeyò! Vini avèk pikwa pou tonton. Bon, kòman? Ou pa vin salye tonton? Bon travay se ti sèm nan. M prèske pa ka fè travay sa yo ankò. Mwen m prèske bouke avèk ti pitit sa wi. Ah. Bonjou, ton. Ki jan w ye la ti andeyò? M pa pli mal non, tonton. Men san gad, konn a vye ti andeyò. Wi, tonton. Tonton bèl, wi. Mèsi. Ou pa wè, ou wè m gen kòmanse gen demwazèl. Kòmanse gen demwazèl. M gen demwazèl. Ou pa wè gwòs di pouse vyann, wi. Hey, lòt semèn nan la. Ti jèn gason pa vin file labou. Ok. Ah, men, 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 w a vin file l ou menm. Ann, ann travay, ann travay kòmè kado, ann travay. Non, se pa la m pe travay, non, se nan ravin nan m pe desann pou m al fè kèk bit parat. Ah, ah. Ann ale nan bèk kòmè kado. Ah, men ann al talè. Pitit, pitit. Wi, pa. Pa bliye, ou konnen m pa tèlman fè bagay sa yo lontan. M pa ka ba w anpil tan non, pè kado. Ah, men. Men, kòman nou fè engra konsa? Bon, lè w te nan mòn, se mòn nan ki te konn ba w manje, kounye a la, bon Bondye pou w jwenn yon ti kote nan bouk la, epi kounye a w ap kale mouda w pa ka travay anpil, konpè. Ok, pè kado, ann bay vag. Bay yon ti kafe la ban mwen, paske m poko branle la depi maten. Eh! On ti dlo sèlman k gen la, on ti dlo, timoun yo poko fè kafe. Ou konnen depi lè malerèz la mouri a, m pou kò m. Afè grèp m poko ka manyen grèp, pitit la poko ka manyen. Enben kòbe nou prale wi. E ti andeyò. Wi pa. Ou konn sa w ap fè? Wi pa. Antre anndan. Wi pa. W ap jwenn kèk grenn bannann. Wi pa. Kèk patat. Epi fè manje tande. Wi pa. Antre anndan pa ret deyò paske pa gen granmoun nan lakou a. Non pa, m pa p rete non pa. Ou tande sa m di w? Wi pa. Antre anndan. Wi pa. Enben antre non bon wi pa, wi pa, ou pa janm antre. Wi pa. Wi. Ann ale konpè, ann ale. Ann ale. Ann ale, ann ale. Woy! Konpè, nou pral fè yon ti travay, menm ke w di w pap ka ret anpil, men ou konnen, fò n fè kèk bit, wi. Ay! Konpè, fò gade pou wè si w ta jwenn yon vye panam pou mwen, pou m met nan pye m, paske wòch yo fin manje pye m, wi. Ay, m te gen yon vye bagay m te lage nan. Mezanmi! Men mwen nan kay pou kò mwen menm non. Pa m pa janm vini. M pa janm vini. Men, kote pa m fè tann dat sa mwen menm non. Vini. Bonswa demwazèl. Bonswa wi. Kòman ou ye? M pa pi mal non. Ah wi, depi talè mwen m ap pase lòt bò a la, m wè w kanpe nan solèy la, sa k pase menm? Pa m a tonton m wi. Yo kite m nan kay la yo pa janm vini non. Ou wè anba mwen. Bon, m pa ka di w mwen yo paske m pa moun zòn nan. Ok, ok. Bon, silvouplè, ou pa ka fè m kado ti dlo la pou m bwè? Non, non, m pa kapab non papa m tèlman frajil. Wi. Ben, m felisite w pou sa wi. Wi. Ben ok, yon pwochèn fwa. Ok, wi. Ben ok. Wi. Dakò. Ok, wi. Mezanmi kote ti kabrit sa soti wi mezanmi Mezanmi mwen antre anndan Mwen antre m pa konn si m te soti non. Kounya nèg la vini, li vini, li pran pòs la, l ap ede w. Aprè sa l fè kòlè l kite, li kite w, li kite w nan jaden an, li pa ede w fè anyen menm. Se sa k zanmi an, se sa k zanmi an. Alò mwen menm m pral nan tete lang ansanm avèk yon vagabon konsa. Yon vagabon pèsonaj. Konprann menm moun sa yo pa gen chans. M pa gen chans pou m fè zanmi. Tande yo! Wi ba! Ah! M pran, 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 pa pran mwen, pran mete la mwen. Mete la mwen, kòman w ye pitit mwen? Tonton nou la pa janm vini. Mezanmi, pitit mwen, se pa fòt mwen, se nèg la k vini li pran pòz li pe travay avè m, ou kwè l kite m nan raje a pou kò mwen. E vre ba? Se konsa l te ka touye m tou wi. Wi ba, vini. M fache, m fache, m fache. Wi ba. M fache pitit mwen, m fache. Mezanmi, fatig tèlman pote m ale, fatig, fatig la pote m ale nèt. M pa t ap soti yo, oh, a pa te levann nan te sou mwen. Tan fini ansanm avèk moun. Tan fini avèk moun. Ki andeyò? Ah, pitit mwen m pale w. Ah, vini pitit mwen, vini, vini, vini fon ti pale. Ay, ou konnen jodi a m pa t ap soti. Wi pa. M pa t ap soti jodi a la. Pase la, chita. Chita, chita. Chita kot papa w. Wi pa. Chita. Ou konnen jodi a m pa t ap soti. Sa k fè sa pa? Ah, ou konnen ou pa wè se. Ou pa wè se chemizèt m mete. Se pa pou pou mete ankò pa. M t ap kale postè. Hein? Ba sa rabi pa. Ah, pitit mwen sa se chemizèt li ye, bagay ansyen, e pa bagay nouvo yo non. Ah bon? E bon bagay. E m ap di w, e pitit mwen, ou konnen depi manman w mouri se mwen avè w ki nan kay la. Wi pa. M sipoze pale, ou sipoze tande m, ou konprann mwen? Wi pa. Èske w pa santi w alèz avè m? Wi pa. Enben fòk nou pale. Ou konnen sa, kòman, pè Diki fè m nan, m pa renmen sa. Tonton m. Ou tonton, m pa renmen sa l fè a menm non. Wi. Li vini lè w gade pou wè li pran m, li pati avè m nan raje a epi li lage m nan raje a, li pa menm ede m fè 5 bit patat. E vre pa? Ah! Oh, pa l mechan pa. Se konsa, se konsa li tèlman fè m fache, li te ka menm touye m nan raje a. Li te ka touye m. E vre pa, lè m wè w vini an vre pa, m wè w sou fouwo pa, wè m kouri kenbe m ou. Enben se sa k fè m pa ta pral travay jodi a wi. Wi pa. Men w konnen nou se gason nou pa ka rete. Wi pa. Se travay latè ki pou ban nou ti fwi. Wi pa. Pou n kapab jwenn yon ti bagay pou nou manje. Se sa k fè. Kounye a la m pral oblije sòti pou m al fè rès ti bit patat m te genyen yo. Wi pa. Ou konprann mwen pitit mwen? Wi pa, m konprann ou wi pa. E m gon bèl pitit fi. M gon bèl papa tou. E vre? Mwen renmen w wi. Ah, m renmen pitit mwen tou. Wi pa. Ah, m renmen l tou. Wi pa. Ok pitit mwen. Ou konn sa w pral fè pou mwen? Wi pa. Ou pral pran zouti yo mete deyò pou mwen, pran galon dlo a. Mete deyò pou m ka al fè ti rès bit patat yo. Wi pa. Ouy! Ok, m mèt ale pa. Ale non pitit mwen. Wi. Ale, ale, ale. Wi. Wi, mèsi Letènèl pou sèt pitit fi. Wi. Wi, lè w fini wa di m pitit mwen m kouche. Wi pa. M lonje vye kò a. Ouy. M pa kouri met manchèt la non. Ah, gade anba bivan ou pe wè l pitit mwen. Wi. Anba bivan. Ay. Meni ou pa. Ah, ok pitit mwen, ok, ok. Papa, papa. Eh, m pe desann, ou konnen. Wi pa. Granmoun nan kòmanse aji. Wi pa. Wi. M renmen pitit sa anpil. Ok pitit mwen, mèsi. Mèsi, mèsi. Enben, m tou ale. Wi pa. Kenbe telefòn nan, ou mèt kenbe telefòn nan. Hein? Pa jwe ladan l non, mete l anndan, mete l anndan. Wi. Gade, m pral fin fè rès bit patat la. Talè m ap vini wi. Vini vit ou pa wè kòman ou pa vle vini. Degaje w pou fè manje pou manje. Wi pa. Pa rete deyò non. Non pa. Pa rete deyò. Non pa. Ou mèt ale pitit. Wi pa. Ok. M pa t ne pou m al travay. Si m pa t ne pou m al travay, m panse gen lè ye m pa al, m pa t ko ale. Epi kounye a menm m bliye dlo a, m pa ka fonksyone san dlo a menm. Fò m retounen m al pran galon dlo a wi adye. Te mizè malere mesye. Pa! Kòman w ye? M pa pi mal non, pa m ou te bezwen? Non. Wi. Li t ap posib pou m ta fè ti bagay ansanm avè w la? Non, pa m prèske pou vini wi. Sa e lè papa m pou vini wi. Non, menm si sa dire 2 minit. Non, non. Anben. Non, non, pa pwoblèm si m ta fè. Posib pou m ta fè ti bagay ansanm avè w? Non, papa m gen pou l vini wi. Men sa m ap di w la m ka di w li la epi. Wi, wi. Bon, ou konnen depi avan lè m fin wè w la, ou raple w? Wi, m raple m wi. Ou konnen m gen yon lanmou sou tèt mwen. Ah, lanmou sa a pa enposib. Paske papa m, yon moun ki move anpil wi. Si l vin jwenn ou la, li pa pè pou l ba ou non. Gen telefòn? Pa m ki genyen, m pa genyen non. Ebyen, ban m nimewo papa pa w la. Atche! Non, m pa konn anyen nan bagay sa yo non. Oh, ou pa konn anyen? Non. Ebyen, li pa nan men w la? Non, non, li pa nan men m non. Li pa nan men w? Non, li pa nan men m non. Ou pa gen nimewo a de tèt? Mwen, m pa konn bagay sa yo non. Ah, enben ok. Ou pa ka ban m nimewo a, n ap pran ti tan pou nou pale. Non, non. Papa m prèske pou vini wi. E vre? Wi. Bon. Ebyen kanmenm, sa w t ap fè la? Konnen depi l pati li di m konsa pou m ret anndan, m toujou ret anndan. Kòm nan lè la, dayè m wè ou timid anpil. Hey! Sa k gen la?